Bondye beni w. Men chak moun gon bagay. Ebyen aswè a nou vini pou n di w dechaje w de tout chay ou genyen yo bay Letènèl dèzame. M sonje dimanch pase ankò, nou t ap preche, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, nan Matye 11, 28, ki deklare pawòl sa a. Jezi Kris t ap fè deklarasyon an, li di, Vin jwenn mwen, ou menm ki fatige e chaje, e m ap ba ou repo. Ou konn sa k fè ou pa ka fè twòp sousi de chay yo, se paske Jezi Kris gentan ba w repo a deja. Se paske li te gentan pran chay ou yo a pou ou deja. E byen, byeneme, gen moun ki tèlman ap soufri an silans. Gen moun k ap soufri an silans, madanm pa konnen. Gen madanm k ap soufri an silans, mari pa konnen akoz tèt chaje. Men aswè a nou vini pou n di w dechaje w de tout tèt chaje w genyen yo bay Jezi. E li menm sèl li kapab pote l. Non sèlman li kapab pote l, li kapab soulaje w. Non sèlman li kab soulaje w, men l ap dechaje w. Bondye beni w. An nou pote chay nou yo bay Jezi. Remèt yo a Letènèl. Pale avèk Bondye nan doulè, nan soufrans ou yo. Gen moun tèt chaje pa l la kapab se yon moun li dwe, moun nan mete l gade sou tèt pikèt. Gen moun se kapab yon tèt chaje li pa ka travay. Gen moun se yon pwoblèm doulè, de soufrans kèlkonk. Men m ap di w aswè a dechaje w de tout doulè. Lage yo bay Letènèl. Nou jwenn nan Sòm 57 tou, vèsè 22 a ap di menm bagay la. Pote tout chay ou yo bay Bondye. Nou konnen dèfwa n ap soufri avèk kèk pwoblèm, se nou k koz nou ap soufri avèk yo, oubyen tou se volonte Bondye ki kite w pase etap la. Paske vi kretyen an, m ta di se yon echèl li ye. Vi kretyen an se yon mach eskalye. E ou wè nan edifis yo, yo mete mach eskalye a pou emèjennsi, men yo mete asansè pou ke ou kapab monte pli rapid. Bondye beni w. Yo mete asansè pou kapab monte pli rapid, men mach eskalye a li toujou la. Fò w pran premye mach, pou w pran dezyèm mach, pou w pran twazyèm mach, pou w pran katriyèm, eksete, eksetera. Fanm pèt de san 12 an, 12 an, li t ap pote yon chay, yon fado doulè, li pa t ka jwenn gerizon. Yon jou, li sèlman touche ke wòb Jezi. Ann fè yon vyolans nan aswè a. Lè w fè Bondye avè w. Fè yon vyolans, madam. Fè yon vyolans, mesye. Jèn gason, fè yon vyolans. Jèn fi, fè yon vyolans. Touche Jezi. Li gen fòs, li gen pouvwa, li gen kapasite, li gen otorite. Touche wòb Jezi a. Oubyen touche Letènèl dèzame a. Touche Lewa dèwa. Touche Lesenyè dè senyè. Li kapab solisyone w de tout tèt chaje w yo. Nou jwenn òm 38 an bò pisin nan. 38 an, se pa 38 jou, ni 38 semèn, ni 38 segonn, ni 38 è, men 38 an. Sa pa t yon bagay piti. Men lè jou pa l la te rive, li te jwenn solisyon. Li te jwenn gerizon. Nan Matye 6 osi, vèsè 25, ou nou gen Bib ekri l ou va li l, w ap wè, li pale de tout tèt chaje yo. E li di Jezi ap pran swen. Pwoblèm yo la, traka yo la, tèt chaje yo la. Moman nwa yo la, pa ka travay la la, pa ka manje fasil la la, razè a la, difikilte a la, men pote l bay Letènèl, mezanmi. Se sèl solisyon an. Se sèl rekou a. Ou pa wè apot Pòl, nan kòmansman li, li ap pèsekite kretyen. L ap bay pwoblèm. Epi yon bon jou, Letènèl pral di, bon, lè tan pa m nan rive atò, m pral mete fren nan aksyon yo. Li frape yo davègleman. Pòl pa wè. Epi, li tande yon vwa k ap rele l, Sòl! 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 Poukisa w ap pèsekite m konsa? Se lè sa a l rekonèt se Bondye ki frape l. Paske lè w pran pozisyon pou pèsekite kretyen, ou sèvant, ou sèvitè Bondye, se Bondye menm ou pèsekite. Lè w kanpe an kwa devan yon moun, ou sèvant oubyen ou sèvitè Bondye, se devan Letènèl ou kanpe. Pa gen towo devan Bondye. Amèn. Amèn. Pa gen towo devan Bondye. Towo pou towo, se Letènèl ki towo. E se rezon sa a ki fè li t ap pale avèk Pyè pou l di, Pyè, pote tout chay ou yo ban mwen. Pyè te yon pechè pwason, men Pyè te dwe yon dèt li pa t ka peye. E nan pakou Pyè, se pa yon nonm ki te vrèman gen lajan. Pafwa ou ka dwe yon moun, li pran pasyans pou ou. Men gen moun ou dwe li, e depi lè w te di l la rive, papa! Wee! Ou pa jwenn kòb la pou w bay, ou gen pwoblèm! Ou nan pwoblèm! Pyè pran senn li, l pati. L ale nan lanmè. Li pase tout nwit lan, l pa kenbe anyen. E kou l jou, Senyè a parèt, li di Pyè, lage senn nan bò sa. Lè li kòmanse rale senn, pwa sa a, se pa nenpòt pwa li konn abitye rale. Senn sa a, se pa nenpòt senn li konn abitye rale yo. Li oblije mande èd. E, pandan l nan èd la, lafanm Sarepta te gon ti mezi lwil, yon ti kiyè farin, li t ap fini pou l manje l pou l mouri. Epi pwofèt Eli parèt. Li di l fè premye a, pot ban mwen. Lapè Bondye avè legliz la. E l pran li ak obeyisans, li pote l ba li, lwil a gogo, farin a gogo, kounye a li gen negòs. Men sa Bondye ka fè. Se sa k fè li di nou pote chay nou yo ba li. Bondye pa yon Bondye di tonton. Li p ap janm gade w nan pwoblèm nan pou l pa aji. Bondye beni legliz la. Li p ap gade w nan tèt kale w la pou l pa ba w solisyon. Paske kle solisyon an se nan men Letènèl li ye. Gade yon bèl bagay. Nou gen Bondye sa a, n ap mache avè l, n ap rele nan pye l maten, midi, aswè. Li pa wè w? Li wè w. Li konnen w. L ap pran swen w. E l pran swen nou. Bondye beni w. Bondye beni w, legliz la. Bondye beni w, pèp Bondye a. Li pran swen. Men gen enpas. Li poko solisyone yo, kòm di l konsa, se pou w pi byen detèmine. Li gen rezon l. Pa dewoute. Ou konnen dèfwa nou menm, sa k pi gwo pwoblèm nou se dout. Nou konn fin priye, nou mande Bondye, A, m gen moun sa mwen dwe, Senyè, nan semèn nan, fè m jwenn kòb la pou m ba li. Ou fin fè priyè a konsa, ou leve demen si Dye ve, A, Senyè o, èske m ap jwenn kòb sa a pou m bay li? Ou wè li? Priyè a gate wi. Ou gentan desi, ou gentan pran echèk ak pwòp bouch ou ankò. E dout la, li pale pi fò ke solisyon an. M ankouraje w pa repete l tande. Gen moun ki konn ap di tèt yo m pap janm anyen, pa di mo sa. se on mo ki sòti nan Lisifè, li pa sòti de Dye. Paske Bondye di nou dwe pwospere à tous égards. E li gade, lanati antyè, syèl la, tout sa nou wè yo, se pou nou, jan m t ap di maten an. Ebyen, tout bagay se pou mwen yo ye. M pa pov, m pa ralè, m pa mizerab, men gon jou Bondye ap tann ou pou on mouvman. E pou di byen, m ap pran egzanp sa a, ou wè David nan bèje, li t ap pran swen mouton, Letènèl rele l kòm wa. Li pa ta rive wa de menm jou li fin wen an. Apre li fin wen kòm wa, li te boule yon etap de 22 zan avan l pran palè wayal. Nou genyen Jozèf. Jozèf te pase yon karyè osi nan prizon avan l rive premye minis. Chak moun, e m ta di Estè osi, avan l te rive rèn, li gon etap li te pase. Chak moun gon etap pou pase. Ou gon egzamen pou fè, ou gon tès. Amèn wi, amèn wi. Ou gon tès, amèn wi. Ou gon tès, ou gon tès, ou gon tès lakay Bondye, ou gon egzamen, fò w pase egzamen an. E nan sa w ye a, se egzamen an wi. Nan sa w ap andire a, se egzamen an. Ou wè maladi w la, se egzamen pa w la. Ou wè doulè w la, ou pa jwenn solisyon, se egzamen pa w la. Men fè lafwa. Lapè Bondye avè w. Fè lafwa nan egzamen an. W ap pase kanmenm. Paske moun ki, ay, ay, moun k ap mennen w lan, oubyen pwofesè a k ap pase w tès la, li gen solisyon an menm tan. Se sa k fè w pa dwe doute. Doute pas rien de Dieu. Lapè Bondye avè w legliz la. Doute pas rien de Dieu. Dout se yon bagay k ap minimize w, k ap fè w konnen ou pa ka fè anyen, ou pa ka posede anyen. Men pa vre, e manti l ye. E manti l ye. Letènèl deklare sou lavi nou, nou dwe pwospere à tous égards. E silvouplè, pwospere à tous égards, se pa pou di pou gen yon ti mezi lwil, yon mezi farin, men w ap gen an kantite. W ap gen lajan an abondans. Se kay la, w ap jwenn kay, gade pou vire adwat agoch la, gen moun ki nan yon ti chanm kay, lè yon moun chita yo pa ka, yo pa menm ka pase, Bondye ap ba w pozisyon pa w la. Se byen e gade a pye w ap mache, Bondye ap ba w machin nan. Lapè Bondye avè w! Lapè Bondye avè w! Paske Bondye nou an se yon Bondye pwospè. Yon Bondye pwosperite, yon Bondye de viktwa, yon Bondye de delivrans, yon Bondye de fòs e de pouvwa. Lage chay yo nan men Letènèl. Nou chante kantik sa a pou n di, Pouki w pa lage yo nan men Lesenyè, kite l fè sa l vle avèk ou. Pouki w pa lage yo nan men Lesenyè, kite l fè sa l vle avèk ou. Pouki w pa lage nan men Lesenyè, kite l fè sa l vle avèk ou. Pouki w pa lage yo nan men Lesenyè, kite l fè sa l. Ey, lage nan men Lesenyè, tande. Lage pwoblèm nan nan men Lesenyè. Lage tèt chaje a nan men Lesenyè. Paske li gen repo a pou ou menm. Lage tout tèt chaje w yo, tout soufrans ou yo, tout doulè w yo, tout pale mal ou yo, tout gwo sousi w genyen yo, tout moun k ap di w pa anyen yo, pote yo bay Bondye, li gen solisyon. Ke Bondye beni yo.